Hola mes amours, mes chéris cœur. Se zanmi nou Mikou. Jodi a mwen vini avèk yon videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti pale. Avan menm mwen kòmanse videyo a, m ap pwofite remèsye ou menm, ou menm ki te pran le soin, ki t al abòne, kòmante, like. Sa fè m plezi. Gras a sipò w, chanèl la ap grandi. Ou menm ki poko fè pati fanmi Mitchell la, mwen espere videyo sa a se rezon ki pral pèmèt ou vin abòne, vin fè pati fanmi Mitchell la, nou pap regrèt. Ok mes amours? E videyo jodi a, e se jis pou m ka di nou, e mwen vrèman kontan, mwen vrèman kontan pou kolaborasyon nou. E byen ke mwen wè nou kòmanse avèk mwen, nou lage m nan wout. E jiska prezan, m ap di nou mwen kontan. Mèsi, mèsi pou kolaborasyon nou. Mwen panse ke travay lan pa fini, jan m te di nou an, travay lan ap kontinye. E mwen panse jodi a la, jodi a la, se dènye jou, dènye jou, dènye jou, dènye jou pou mwen fè nou souri. Malerezman, se pa sou channel sa, e se sou channel Seyd Le Sage, sou channel pwodiksyon an, n ap jwenn feyton an. Jan m te di nou an, feyton òfelen an. Feyton an prè, n ap jwenn li sou channel Seyd Le Sage la. Kidonk, m ap pral kite, m ap kite link lan nan, e m ap mete link lan pou nou nan videyo a, oubyen anba videyo a kèlkonk. E n ap ka al swiv feyton, bèl feyton sa, sou chanèl Seyd Le Sage lan, sou chanèl pwodiksyon Seyd Le Sage la. N ap jwenn aktris pa nou an, Mitchell. N ap jwenn Selena, n ap jwenn Shelda, tout moun sa yo pase sou chanèl la deja. E nou sonje m te fè yon challenge, mwen menm, Selena, Maylie, n ap jwenn Maylie tou, yon lòt zanmi nou, ap jwenn tout moun sa yo sou chanèl la, nan feyton an. Mwen swete nou al gade feyton sa. M swete nou al gade. M swete nou al gade feyton sa sou chanèl pwodiksyon Seyd Le Sage la. Feyton an ap disponib. Fòk mwen te pase vin fè ti tripotay sa lakay mwen. Ok, my baby. Ya. Ok. Ya, fòk mwen te kouri vin bay ti tripotay sa. E nou mèt espere tou, e nan yon ti tan ki pa twò long, jan m te di nou an, nou pral jwenn feyton sou chanèl Michelle la tou. Michelle ap panse, e m kòmanse travay pou nou tou. N ap jwenn sou chanèl Michelle la. Kidonk, e kontinye envite vwazin nou, zanmi nou, kòkòday nou, envite moun bò lakay nou. Menm lè moun nan pa t zanmi nou, envite l, di poukisa nou pa al swiv Michelle? Al swiv li, al fè pati fanmi an. Nou pa regrèt. Mwen garanti nou sa, nou pa regrèt. Sa, mwen konnen nou gen pasyans. M konnen nou gen anpil pasyans. Nou pran anpil pasyans avè m, mes amours. Nou p ap regrèt. Nou p ap pèd, nou p ap regrèt tan sa nou te pèdi a. M garanti nou. M garanti nou fè channel la grandi. M garanti nou, nou p ap pèdi tan sa. Nou p ap rate, nou p ap pèdi tan sa pou granmèsi. Tan sa nou pase ap swiv mwen an, ap kòmante, ap like. Se pa pou granmèsi. M garanti nou, se pa pou granmèsi. Al swiv Mitchell. Envite zanmi w, fanmi w. Vin fè pati fanmi an, nou pa ka regrèt. Paske gen twòp sipriz pou nou sou chanèl sa. Gen twòp bagay. E kata w kata mache. Gen twòp bagay sou chanèl la. M espere nou te enjoy ti videyo a. M swete tout moun bon dimanch. Nan non Jezi Kri vivan, m swete nou bon dimanch e m deja swete nou bon semèn. M espere ke semèn nan pral kòmanse, n ap pase l an byen gras a sa. Adios. Ciao, ciao, mes amours. Mouah.